Priyè aswè di lundi 9 novembre 2020. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans les demeures du silence. Daniel 3, vèsè 17. Bondye n ap sèvi a, se li menm ki kapab delivre nou. E si li vle, li kapab delivre nou, si se volonte l, si se konsa sa dwe fèt. O Dye Toupwisan, m leve pawòl sa yo devan w, 2 Wa 6, vèsè 16. Sa ki nan men nou an, li pi fò ke sa k avèk mechan yo. Père adorable et Père céleste en Jésus-Christ, Papa nou ki nan syèl la. Mwen di w mèsi, mwen adore w pou gras ou, pou amou w, paske w te pèmèt nou te pase yon bòn jounen anba pwoteksyon beni w. Mèsi Senyè, paske w se Dye dè dye. Mèsi paske w se Dye de bonte, Dye de konpasyon, Dye de mizèrikòd. Mèsi pou gras ou, pou amou w. Nan bon aswè sa kote nwit lan ap rapwoche, o Dye Toupwisan. Mwen avanse devan twòn de gras ou pou mwen di w mèsi paske w te pèmèt mwen te pase yon jounen an byen. Ou te gade mwen, ou te gade fanmi mwen, ou te gade antre m, ou te gade sòti m, Senyè. Ou te pwoteje m de tout mal. Ou te pwospere jounen an pou mwen menm, o Dye Toupwisan. Nan bon aprèmidi sa, o Dye Toupwisan, m avanse devan twòn de gras ou pou mwen mande, pou mwen frape, tanpri souple Papa. Ke non w swa egzalte, ke non w swa beni, ke non w swa louwe, ke tout moun va respekte non w. Yo va rekonèt se ou menm ki wa pou tout tan ak pou tout tan. Ke volonte w fèt, Senyè, nan lavi mwen, nan lavi materyèl mwen, nan lavi espirityèl mwen, nan lavi fizik mwen, nan lavi mesye marye m, nan lavi pitit fi m, pitit pitit fi m e pitit gason m yo. Ke volonte w fèt, Senyè, nan kominote sa a, o Dye Toupwisan. Mwen leve tout kominote Kalabadjo a ba ou, Senyè, e osi Capilla de Altagracia. Nou leve yo tout, Senyè, devan prezans ou. Tanpri, Papa, ke volonte w fèt nan lavi chak manm ki vizite, chak fiyèl ki vizite kapida sa, o Dye Toupwisan. E chak minis k ap sòti nan yon distans lwen. Nou mande w ke volonte w fèt nan lavi yo, ke w va kouvri yo avèk fòs Sentespri w, o Dye Toupwisan. Nou mande w ke volonte w fèt nan lavi otorite dominikèn yo, Senyè, nan Repiblik Dominikèn, an favè tout lèzayisyen. Ke volonte w fèt nan lavi Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn. Ke volonte w fèt nan tout abitan pèp dominiken an, Senyè. Ke volonte w fèt nan lavi tout migran ayisyen, kèlkeswa peyi yo te kapab rankontre yo, Dye Toupwisan. Ke volonte w fèt nan lavi yo ann Ayiti. Ke volonte w fèt, Senyè, nan lavi moun sa yo k ap fè sa ki mal, ki pa konnen yo gen yon Bondye sou tèt yo, yo konnen yo se wa, yo ka fè sa yo vle. Ke volonte w fèt, Senyè, nan lavi dirijan yo ann Ayiti, pou yo kapab dirije pèp la byen, ba yo jistis, e mete lòd nan peyi a selon volonte w. Ke volonte w fèt nan lavi otorite eklezyastik yo. Ke volonte w fèt nan sa ki malad nan moman sa yo, ki lopital, ki nan sal operasyon, k ap soufri, ki pa gen pèsòn ki ba yo lebra, o Dye Toupwisan. Ke volonte w fèt nan lavi yo, akonpanye yo avèk fòs Sentespri w, o non de Jezi. Tanpri souple Papa, pen nou bezwen chak jou a, ba nou li jodi a. Tande kri nou, voye kòbo a nan mezon an, Senyè. Se pou yo beni non w. Padone fot nou fè ki mal, o Dye Toupwisan, e ede nou a padone lòt yo ki fè nou kichòy. Tanpri souple Papa, pa kite nou tonbe nan tantasyon. Dirije nou, delivre nou nan tout sa ki mal, sa k ap pase nan vale solitè pou kont yo, Senyè. Sa ki an danje pou yo kidnape yo, tanpri souple Papa. Nou remèt yo tout nan men w, o non de Jezi, e akòde nou yon bòn nwi. Amèn e amèn. Tout glwa.